wè chèf la. Ay la tonbe ma sonn, ki sonn li ye la? Chèf la, sa m di w la, e paske m wè l ki fè m di w li. Yo, konn sa k pi enpòtan pou mwen la? Sa w di m nan la pou ban m prèv de li, patizan. Ebyen chèf la, ba yo e di l li ye. Pran son. Talè, m pa konprann patizan. Hein? Pou sakrifis m fè pou madanm mwen ak pitit mwen menn. Pou fè m gen konnen Gay la ap tonbe ma sonn menn, ki sonn? Chèf la, e paske m wè l ki fè m di w li, chèf la. De ki sonn ou vle pale m la menn? Pou sakrifis m ap fè nan lari pou pitit mwen ak madanm mwen, ou fè m konnen ke Gay la ap tonbe ma sonn menn. Chèf la, a ki enterè m te ba w manti? Yo, patizan, konn sa w pral fè pou mwen la? Prèv de sa w di mwen la, ou pral fè tout sa k posib pou ban m prèv de li. E si w pa ban mwen l tou konn sa k ka pase w? M ka detwi vi w la. Ou pral ban m prèv de li. De mwayen an chèf. Ban m sou baz. Mwayen pa enpòtan pou mwen la. De wè m pa t gentan detwi vi w la. Pa gen sa w bezwen nan men w m p ap jwenn li.